Jodi a nan videyo sa a m vin ba ou 10 erè k ap koz telefòn ou pa ka kenbe chaj, oubyen tou 10 erè k ap kraze batri telefòn ou an. Sa konn rive dèfwa ou fèk achte yon telefòn epi aprè 6 mwa telefòn sa li menm li pa ka kenbe chaj, batri a li menm li pa ka ba w bon randman, ebyen nan videyo jodi a m pral montre w tout erè ki konn koz sa. Men avan n ale pi lwen nan videyo a, ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, degaje w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a la epi aktive klòch notifikasyon an pou pa pèdi tout videyo nou gen pou n lage sou chanèl la. E san n pa bliye grenn like yo, kòmanse kite grenn like pa w la sou videyo a pou nou, paske sa ap toujou ankouraje nou nan travay n ap pote pou ou chak jou. Ok, kounye a n ap pase avèk 10 erè ki konn koz telefòn ou pa ka kenbe chaj la. Premye erè a se chaje telefòn nou avèk 100 pousan. M konnen anpil nan nou la depi telefòn nou pa avèk 100 pousan, nou pap retire l nan chaj. Ebyen, sa se youn nan koz ki konn fè batri telefòn nou an li menm li pa dire. Lè batri telefòn sa li menm li chaje a 100 pousan toutan, sa ap vin kreye yon strès sou batri a, kantite tan pou batri a ta fè w la li pap ka fè w li. Dezyèm erè a se kite telefòn ou dechaje avèk 0 pousan. Konnen anpil moun, depi telefòn yo pa rive avèk 0 pousan yo pap mete l nan chaj. Kounya la m konnen nou ka poze tèt nou kesyon sa, a ki nivo nou dwe kite telefòn nou chaje, a ki nivo nou dwe kite l dechaje? Ebyen, nivo a li trè senp. Ou kapab kite l dechaje avèk 30 pousan, depi l fin avèk 30 pousan w ap chaje l, w ap rive l avèk yon nivo de 80 pousan oubyen 85 pousan. Ou pa bezwen rive l avèk 100 pousan, sa ap koz yon strès sou batri a, de mèm tou lè l dechaje avèk 0 pousan sa ap koz yon strès sou batri a tou. Kounya la, men a ki kondisyon ou kapab kite telefòn sa li menm li chaje avèk 100 pousan epi w kite l dechaje avèk 0 pousan. Si pandan w ap sèvi avèk telefòn sa ou wè l a yon nivo de 30 pousan, 45 pousan li fèmen, ebyen se la ou pral kapab chaje telefòn sa avèk 100 pousan epi pou kite l dechaje avèk 0 pousan. Lè sa ou pral kapab konnen si se batri telefòn ou an k ap bay pwoblèm pou w kapab chanje li. N ap pase avèk twazyèm erè a, se nan yon nivo tanperati ki vrèman ekstrèm. Lè telefòn nan li menm li twò cho, li pa tèlman bon e lè l twò frèt, li pa tèlman bon tou. N ap pase avèk katriyèm erè a ki se chajè ki pa konpatib avèk telefòn ou an. Depi w ap sèvi avèk yon chajè ki pa konpatib avèk telefòn ou an, telefòn sa li menm batri a li p ap dire w anpil tan. Si nou ta gen yon chajè ki pa konpatib avèk telefòn nou an, degaje pou nou chanje l. Kounye a la nou ka poze tèt nou kesyon kòman n ap ka idantifye sa? Pou n idantifye sa se avèk premye chajè nou t ap sèvi avèk telefòn nan lè nou te fèk achte telefòn nan. N ap kapab gade enfòmasyon ki sou chajè a pa egzanp, si chajè w la se 45 wat yon egzanp, epi yon lòt chajè w genyen li se 25 wat w ap chaje telefòn ou avè l, li menm li pa bon pou telefòn nan e sa ap koz batri telefòn nan li menm li pa dire. N ap pase avèk senkyèm erè a ki se kite telefòn ou nan chaj lannwit pandan w ap dòmi. Sa se yon gwo gwo pwoblèm pou telefòn nan. Telefòn sa l ap vin rive yon moman nan nwit la l ap fin chaje e lè l fin chaje ou p ap gen tan pou retire l. Kounye a la l ap vin pase plis tan nan chaj e sa ap vin kreye yon strès sou batri a menm jan m te di l nan premye erè a ki p ap bon pou telefòn nan. Se poutèt sa m ap konseye ou pa chaje telefòn ou lannwit pandan w ap dòmi paske l p ap bon pou telefòn nan. N ap pase avèk sizyèm erè a ki se pa retire aplikasyon ke ou p ap itilize sou telefòn sa. Sou telefòn sa gen yon pakèt aplikasyon ou pa itilize epi ou kite yo sou telefòn nan, sa ap koz batri telefòn ou an fin pi rapid paske ofiramezi w ap enstale aplikasyon ou pa menm bezwen sou telefòn ou an, telefòn sa l ap rive avèk yon moman espas la li menm l ap plen, lè espas telefòn nan li menm li plen, sa ap vin fè sistèm nan li menm li pa mache byen e sa ap vin reponn nan batri telefòn nan, se sa k fè li toujou enpòtan aplikasyon w p ap itilize sou telefòn nan pou w dezenstale yo. N ap antre nan setyèm erè a majorite moun konn fè l, se lè telefòn nan li menm l ap chaje epi w ap jwe ladan l an menm tan. Lè w fè sa, telefòn sa li menm nou kapab remake li p ap pran chaj rapid. Jan pou l ta pran chaj la, li p ap pran chaj rapid. E sa lè w fè l plizyè fwa sou telefòn ou an, batri telefòn nan li menm l ap diminye e kantite tan pou l ta fè a li p ap fè l paske li toujou enpòtan lè telefòn ou ap pran chaj pou kite li nan chaj san ou pa manyen li. N ap pase avèk uityèm erè a ki se pa janm itilize mòd ekonomi denèji sou telefòn ou. Lè w pa janm fè opsyon sa, lè w pa janm aktive opsyon sa, sa ap pèmèt tout aplikasyon w konn itilize sou telefòn ou an konsome plis data ke lè ou aktive li. Lè w aktive li, aplikasyon w konn sèvi sou telefòn ou ap konsome mwens data e sa ap fasilite batri telefòn ou an fè plis tan toujou. N ap pase avèk nevyèm erè ke ou konn abitye fè, se pa janm fèmen telefòn ou an. Lè ou pa janm fèmen telefòn ou an, sa koz yon pakèt bagay sou telefòn ou an. Sa ap pèmèt sistèm telefòn nan li menm li mal mache. Lè sistèm telefòn nan li menm li fin mal mache, sa ap vin fè yon enpak sou batri a e sa ap koz batri a li menm li pa kenbe chaj. E de preferans, li toujou enpòtan nan yon fwa nan yon semèn pou w etenn telefòn ou an pandan yon ti tan epi pou w ouvè l pou telefòn nan li menm li kapab toujou byen fonksyone. Dizyèm erè nou konn abitye fè se chaje telefòn nou sou yon laptòp. Kisa nou kapab remake? Kantite chaj pou laptòp la ta pouse telefòn nan, li pap ka pouse l e sa ap vin fè telefòn nan li menm li pran chaj lan e li pap bon pou telefòn nan. Li toujou enpòtan pou pa chaje telefòn ou sou laptòp paske li pa bon. E m ap ba nou yon bonis tou pou n fini. Nou pa konn abitye tande lè w fèk achte yon telefòn, fò w tou chaje telefòn sa lè w fèk fin achte l pou l kapab toujou kenbe chaj. Ebyen m ap di w se pa vre, sa se rimè yo ye. Depi w fin achte telefòn ou kapab tou sèvi avè l, sèlman respekte prensip m te ba nou yo. Pa kite l dechaje avèk 0 pousan e pa kite l chaje avèk 100 pousan. Ou kapab sèvi avèk telefòn sa lè w fin achte l san ke ou pa bezwen kouri al chaje l. Ok, nou rive nan fen videyo a. Si videyo a li menm li te enterese w, pa ezite di m sa nan seksyon kòmantè a. E ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, sa w ap tann toujou? Klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an pou w pa pèdi tout ti detay nou gen pou n lage sou chanèl la. E san n pa bliye grenn like yo. Se te zanmi pa ou Dalex Unlocker, a la pwochèn pou yon lòt videyo.